Kochon an nan tèt mwen. Se sa k te nan lide m, se sa k fè li te pull up ap fè drama kòm nou nan reality show, men si li di m gon pwoblèm a bestie li, m pa konn kiyès ki bestie l, Non, li rekonfime ankò, li gen yon best friend, e bon, m pa konnen si se kèk moun li te nan relasyon avèk li, e li di w te mansyone non moun nan sou entènèt, e yon pakèt bagay. Kounye a, li reklame, e pou ta mande l yon ekskiz pou tout sa ou te di sou li. E nou deside mete w nan interview room nan avan pou nou kesyone w. Men non, pa gen tout bagay sa, se yon reality show. N ap jis kite l mache, paske m pa gen diskisyon ansanm avèk Lovencia, m pa konn de ki bestie l ap pale. Ok. Ok. Mwen menm nan tèt pa m, e paske l te nan kont a Uncle, paske ou konnen pifò timoun sa yo te nan zen avèk Uncle Kendji. Se sa m panse. Men kòm m pa t tande interview pa l la, m pa konn de ki bestie oubyen moun li te nan relasyon, m pa okouran de bagay sa yo. Waw. Men èske ou santi ou menm ou pare pou ta chita fas a fas avèk li pou nou diskite e si se yon malantandi e pou nou ta jere sa? Paske ou menm ou pa konnen ou gen pwoblèm e li menm li konnen. Non, mwen m pa konnen m gen okenn pwoblèm ansanm avè li. Sa vle di si l ap fè drama, kite l fè drama. Ou panse sa posib pou ta chita pou ta diskite sa avè l? Bon, m pa vrèman bezwen chita pale ansanm avè li. Paske sa pa pral pote yon solisyon. Paske m pa konn ki bestie, m pa konn de kisa l ap pale. Paske si se bestie, mennaj oubyen bestie? Paske bestie se moun ki zanmi yon moun. Best friend. Si se best friend, e pa mennaj li, then m pa konn ki best friend. Yeah, m panse nou dwe sou menm pwen. Si gon pwoblèm vrèman pou nou ka rezoud li. Bon, si nou pa konn, si w pa konn pwoblèm nan, li menm Mwen m pa konn pwoblèm nan. Paske dèfwa ou ka nan pwoblèm a yon moun ou pa konnen. Yeah. Èske sa ki rive kounye a la, li chanje fason ou te konprann show an, sa w te prepare pou te fè nan show an? Non, men yon reality show e tout sa k ap pase la yo ki enkli. Ok, sa vle di jiska prezan moral ou still M ye, oh, m anfòm monchè. Bon, m konn gad reality show ameriken, sa k pase la pa anyen. Ok. Ou konprann? Reality show, reality show se sa k ap pase nan vi reyèl pèp la ap gade. Se chalè, anbyans, plezi, goumen, entertainment, tout bagay sa yo. Ou panse pou rès jou ki rete yo, li pral posib pou kowabite espas la avèk Loventia? Pou nou tout de anndan? Bon, jan m di w la, mwen menm pèsonèlman, m pa konnen m gen anyen ansanm avè li. Kòman w konte a reponn si l ta montre agresivite sa yo ankò? Non men si l montre agresivite sa yo ankò, kòm jodi a e parèt m parèt n ap prezante m la kounya la m pral met men. Paske menm ke Loventia masisi, mwen menm ou ka wè tankou m konn vann imaj masisi sou rezo a men at the end of the day gason nou ye. Ok, ok. Non, m panse kounye a sekirite yo okouran de sa ki ap pase an. E yo pral fè yon fason pou garanti sekirite nou anndan an. Yon fason pou yon seri de bagay yo menm yo pa repwodui ankò men. Yon lòt fwa ankò nan non pwodiksyon an, nan non tout staff la, sorry e pou sa ki pase an. E m panse jan w di a ou pare men nou pral travèse pou n al fè yon bèl show. Pale anpil? M pa konnen si gen yon bagay ou vle di Mendel. Bon, kòm m pa konn ki konvèsasyon te gen, alò m ap di Mendel, tout moun ki t ap tann ou, tout moun ki te swete pou te nan show a.